Hey guys, se Blondedy Ferdinand kòm nou kapab remake deja. Jis avan ke mwen kòmanse, m ap ekskize m devan nou tout avèk tout patisipan nou yo ki te fè videyo, pran tan nou, fè anpil koregrafi, anpil, anpil, anpil bèl istwa ki te dewoule nan videyo nou yo. M ap ekskize m devan nou paske sa te pran ti tan. E m ap di nou yon gwo mèsi tou pou patisipasyon nou nan challenge pou an. So, finalman, m deside challenge la fini. Nou konnen ke m vrèman okipe. Sa m'a pris du temps pou m te fini l, men finalman, on est là. Ok, so n ap pase tousuit avèk premye ganyan. Guys, enjoy! Yon jou ta kite tè sa, fò m ta ale a NASA. Hey. Hey guys, je suis de retour. E m swete ke nou te enjoy ti videyo sa. Koup sa te fè yon trè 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 bèl travay. Mwen vrèman te renmen jan ke yo te prezante challenge pa yo an. Pati prefere m ladan se te lè youn t ap manje, m kwè demwazèl la mete sereyal la nan bouch li, epi mesye a mete lèt avèk kiyè l ap manje sereyal la nan bouch li. That was so cute guys. So, finalman nou te deside mwen menm avèk staff lan se yo menm ki t ap pran premye pri an. Mèsi epi felisitasyon avèk nou menm. Rete branche, lajan w ap vin jwenn ou sou peu. Pa bliye premye ganyan an te genyen 1000 dola US. So, yes! E pou dezyèm kategori an, m ap prezante nou koup sa ki son trè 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 bèl koup. Premyèman, m renmen lanmou, pasyon ki te genyen nan videyo a paske li vrèman eksplike ke youn t ap viv pou youn lòt nan videyo a. So se yo menm ki pran dezyèm pri an. E pa bliye nou konnen ke dezyèm pri an te genyen 600 dola. So, ann gade videyo sa ansanm avèk mwen. Si yon jou ta kite tè sa, fò m ta ale a NASA. Hey. Hey! Wi, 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 m swete ke nou te enjoy ti videyo sa, li vrèman bèl. Wouch, m renmen koup sa. Franchman, m renmen lanmou, m renmen yo soti nan dlo a, paske nou sonje mwen menm avèk D-Perfect te vole nan pisin nan. So, m renmen le fèt ke yo te anba dlo, yo leve, yo bo, yo makonnen, epi m renmen mix koulè yo. Koup la vrèman rive sou mwen. So, se yo menm ki pote dezyèm pri an. M ap di yo yon gwo felisitasyon. Mèsi pou patisipasyon nou. E 600 dola nou ap vin jwenn nou sou pe! Ok guys, pou nou fini avèk challenge lan, nou gen 2 timoun sa yo. Wow, like, bravo! 2 timoun, se pa granmoun yo ye. Nou pral gade videyo an n ap wè. Timoun yo vrèman rive sou mwen. M renmen jan yo fè tout ti bagay, ti jwèt ladan l. Li fè m sonje lè m te jèn tifi, jèn timoun, t ap fè ti renmen. So, si w te gen ti eksperyans sa yo, lè w te gen ti mennaj nan katye lakay ou, w ap retwouve w nan videyo sa. Mèsi pou patisipasyon w. Ann gad videyo a ansanm. E si mwen ta mouri m ap retounen pou ou. Mwen santi mwen byen pou ou. Menm si m ta eseye m p ap janm kapab san ou. Et oui, on est de retour, mon Dieu. Franchman, m sot gade videyo a ansanm avèk nou tou la. Anfen, franchman, m pa konn sa pou m di. Tèlman timoun yo rive sou mwen. M renmen sa, m ta swete ke yo kontinye pouswiv talan sa paske yo gen talan e m te renmen, renmen tout ti detay ki anndan videyo a. Se yo menm ki pote twazyèm pri an. M ap di nou felisitasyon e nou konnen twazyèm pri an se te 400 dola US. So 400 dola ap vin jwenn nou. So avec vous, c'était Blondedy Ferdinand. E dès demain si Dieu veut, tout kòb ap fèt pou transfè yo al jwenn tout moun. Oubyen si se deposit k ap fèt, fè nou konnen, kontakte nou. Telefòn nan se 646 494 15 16. Ou ka rele oubyen ou text nou pou nou kapab gen enfòmasyon ou, pou nou kapab voye w ale. Mèsi tout moun, mèsi a tout moun ki te patisipe. Nou apresye w, nou renmen w, nou di w mèsi de tout cœur. E si w pa t genyen tou, challenge pou met nan kò w la fèk kòmanse. So tout moun fè videyo met nan kò w, voye l ban nou nan 857 221 12 70. Epi, w pa janm konnen, ou ka gen premye pri a pou fè 1000 dola. Bizou!